Hey guys, jodi a m pral fè yon ti epis pou nou. E m ap moutre nou tout sa nou bezwen pou nou fè epis la. Ann ale, san nou pa pèdi tan, paske m konnen gen nan nou ki gen afè nou pou n al regle. So, m pral moutre nou kisa nou bezwen pou nou fè yon bon ti epis ayisyen. Let's get started! Bam! Men sa n ap bezwen pou epis la. N ap bezwen piman wouj, piman vè. M gen kèk lòt m wè yo pral gate, m tou kòmanse itilize yo pa wè. Kòmsi m wè sa pral gate, l kòmanse fennen. Pa wè? M ap itilize yo. Apre sa, nou bezwen lay. M te achte lay tou kale avèk jiwòf. M pa met poud jiwòf la non, paske sa pral blende. So, n ap bezwen lay, n ap bezwen pwawo. Pwawo yo konsa m achte yo, yo tou kale yo. But m pral lave tout bagay, apre sa m rache yo. N ap bezwen jiwòf, n ap bezwen magi. Men kijan yo parèt. Men magi m gen pa bò isit. N ap bezwen magi. Of course, n ap bezwen lwil. I got the vegetable oil. N ap bezwen lwil. Epi, n ap bezwen pèsi. Ok, I got fresh ones. Ooh, ooh, fresh ones. And of course, n ap bezwen yon blender, ok? N ap bezwen blender. Ok. So, nou pral derape la pou videyo a. Ann ale. M pral lave tout bagay yo la, epi pou nou chap chap. Let's go. Guys, kounye a m fin lave yo la, kounye a m pral rache yo ti piti. M lave pèsi a byen lave, ou pa wè, li byen lave. M fin lave tout bagay, kounye a m pral rache yo e pou blender a. But m panse si w gen yon Ninja blender, e ou pa bezwen rache yo twò piti. Selon de ki kalite blender ou gen. Gen blender yo vrèman strong, yo ka rache nenpòt bagay byen vit. But blender pa m nan se yon Oster blender, li pa kòmsi strong menm jan a Ninja. So fò m rache pa m yo piti, piti, piti. M pral rache yo byen nice. Lè m fin rache yo, m ap montre nou. Kounye a nou pral rache yo, tande? Nou pral rache e bay yo piti piti. M lave lay la avèk jiwòf la, m lave yo. Epi m pral blende. Lay sa m gen l kèk jou, e sa k fè yo parèt konsa. M toujou achte lay ki deja kale paske m pa gen tan pou m nan plede kale tèt lay, bagay sa yo. Ok, ann ale. Ok guys, nou fini. M sot lave yo la, m rache yo. Men kijan m rache yo. Sèl lay yo m pa rache paske yo te deja kale, yo pa twò gwo ke sa. Epi tout bagay fini. Kounye a nou pral blende. Sa nou bezwen pou nou blende yo. Kounye a, m chanje lwil la. M ap itilize Western nan pito. M pa konnen kisa k fè m ap chanje l, but e paske sa li menm li pa gen, lwil sa pa gen cholesterol, li 0 gram for cholesterol, e sa k fè m itilize l plis, pito, paske li pi bon pou fè epis la. Epi n ap bezwen yon ti poud jenjanm. M renmen mete jenjanm nan manje m lè m ap fè l. So, yon ti poud jenjanm, yon ti poud black pepper, epi yon ti lemon pepper season. So, sa, li gen tout lòt ti bagay yo ladan. Menm ke m pral mete ti kal nan sa, but m p ap mete twòp nan sa, paske sa gen pepper ladan tou. Ok, kounye a nou pral blende. M pral vide lwil avan, epi apre sa, mwen ap mete Maggi, epi m kòmanse mete bagay yo pou nou blende, ok? Ann ale, ann kòmanse blende. Let's go. Ou ka mete valè lwil ou vle, ou pa nan bezwen mete nan mezire. But gen moun yo renmen mezire, yo ka mezire si yo vle. Just mete ti lwil ou panse k ap bon pou blende, apre sa ou mete Nou pa tande bri jèn fi a jodi a, l ap dòmi. Li gentan ap dòmi. Pase l anmède kò l twòp jodi a. Timoun sa, m pa gen zong timoun, m pa ka kale Maggi a non. Oh, men m kale l. M p ap menm bezwen rache l, kraze l. M ap mete de nan sa. Twòp tan. Se pou sa m gen kouto yo la. Yo sèvi zong mwen. Men, talè m t ap pase mizè a zong pa m. See? But si nou ka kale l a men nou, kale l a men nou, paske m pa vle n al blese sou kont mwen. Yeah. Epi m mete enpe nan chak ti poud yo. Yo pa bezwen anpil non. Mete enpe nan chak. M pa met piman paske m itilize epis la pou m fè diri kole. Epi si m al met piman, diri a pral pike tou, so m pa mete piman pike nan, piman m ap pale a, piman pike wi, m pa met piman pike nan manje m tou konsa. Ok, alright. So kounya la n fin mete tout bagay, nou pral kouvri l pou nou blende, ok. Kòmsi m pa renmen wè kote m mete kouvèti blender a non. Ok guys, men rezilta, epis la fini. So kounya n ap just mete l nan yon ti veso nou gen prefere nou. Menm jis gon bòl ansanm ak tout kouvèti l. So pi bon way pou nou konsève l, li dwe rete nan frijidè nou. Lè nou fin sèvi avè l, mete l back nan frijidè a, pa kite l deyò. Si nou kite l deyò, li ka vin pa bon, li ka vin gate. So, e rezon sa tou ki fè nou blende l avèk lwil. Men si yon ti kal epis ou jis bezwen fè pou fè yon manje nan menm jou a, ou ka, si w pa gen lwil, E dayè tou si w pral fè manje, ou dwe gen lwil pou fè manje. Gen moun tou k pa manje lwil, se bè yo ka just blende l a yon ti dlo. But lè w blende l a lwil la, l konsève pou plis tan. Men se a lwil m toujou ba li. Men m vide l nan po a la, wè. M pa renmen mete anpil lwil non, ou konnen akoz li gen anpil piman e sa k fè l on ti jan parèt likid konsa. M renmen lè l parèt on ti jan thick, lè l pa twò likid, but li kanmenm li bèl. Men epis la, sa e fini an, sa e rezilta. Ok guys, se tout sa m te gen pou nou jodi a. Alright, n a wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pou nou ban m on like, comment, share, subscribe, ok guys? Alright, pòte nou byen. Peace. M te bliye pale nou de kreyòl lakay la, sa e youn ladan tou m te mete. Men yo papa. Yes. Men epis la. Men ti kal lwil la m bay la. E li pa t menm te rive nan tèt la nèt e mezi sa sa. Ok guys. Men epis la. M ale. M ap pote yon lòt videyo pou nou nan semèn nan ankò. Pòte nou byen. Peace.